Nou n ap tounen nan ensidan ki pase lakay fanmi Moïse Jean Charles. Senatè Jean Charles, kòman nou ye? Nou la, m kontan salye nou. Ebyen, nou salye w tou. E sa ki rive lakay ou, fanmi ou, yè swa, alò maten an, e alò, fò nou di senatè a kòdoleyans. Wi, wi. Fò nou di kòdoleyans, epi nou konnen w nan moman tris, men kanmenm, Josué oblije fè apèl a ou menm. Wi, m kwè li enpòtan pou m salye nou. Ke maten, Josué, e m pa konn si Ezayi la. Ezayi la. Louko, m kwè ki an difikilte. M kwè k ap tande nou, m salye l tou. M salye peyi a, m salye pèp ayisyen an. M kwè l te enpòtan pandan m wè nou rele m nan pou m te fè yon ti pale avèk nou. Men m p ap pale long non. Ok. M sèlman te vle salye nou pou m di nou se yon seri de gwo kou. Kou sa yo, se pa kou ki ret ak kou. M kwè lè w gen yon bòfrè, yon aktivite politik adwat agoch, w ap monte desann, w ap vwayaje, se li k ap jere tout fanmi an pou ou. Ok? E lè sa vle di se kè m, se li kè m, m te gen dwa di w ankò. Sa vle di se pou moun misye ye. Epi yo tiye l lakay, yo rantre lakay la, yo tiye l. Gen youn nan, li menm li rele Analikèn Cherenfant. Gen tou Wilfrid Cherenfant ki te lakay la, nou poko te wè l. M pa konn pandan m ap pale avè w la si yo wè l, paske m rele yo poko te wè l. Gen tou yon kouzen madanm mwen ki te lakay la tou, li pran katouch, m kwè li pran 2 katouch. M poko konnen si l ap sove paske tout trip li sòti. Li nan lopital, li nan lopital Milo an. Tande byen wi peyi a. M kwè bagay sa yo ta dwe entimide nou. M poko akize pèsonn moun. Men, fò gen yon ankèt ki mennen sou sa k pase lakay nou an, dezyèmman, sou sa k te pase alavèy yon moniman istorik tou, ki make lavi pèp ayisyen an, kote nou gen tan prepare nou pou n al selebre 200 zan lanmò Kristòf. Yon seri de kou ki pa chita avèk kou ke yo ban nou. Men, maten deba. Bagay sa yo pa ka entimide nou. Okontrè, pa janm bliye sa fanmi mwen yo, patizan nou yo nan tout peyi an, admiratè nou yo, ke sa ki ann Ayiti, ke sa ki aletranje. Se pou n konnen, gon mo m te di nou. M te di nou, nou prale jiskobou. Lè m te di nou prale jiskobou an, se paske m konnen bagay la p ap fasil. Men avèk kouraj nou, pèp ayisyen, ke sa ki ann Ayiti, ke sa ki aletranje, avèk detèminasyon nou, avèk tout kalite fòs ke nou menm nou mobilize, nou p ap fè bak pèp ayisyen. Sèt fwa si, fò Ayiti chanje. Depi lè nou te pran wout sa, m konnen se pa yon batay ki fasil. Deja, m konnen sa k pase nan anndan peyi a. Tout moun ki pale de Desalin, yo viktim anndan peyi a. Nou, nou la, pèp ayisyen. Sèl bagay, nou pa akize pèsonn moun. N ap tann ankèt. Sa gen 2 zan edmi. Pitit fiy mwen ki Larisi kounye a, te gen yon bal yo te tire ki te nan kay tòl. Bal la te tonbe kèlke santimèt de tèt li. Se de jistès li te sove. Nou, pèp ayisyen, nou pa pwovoke moun. Men tou nou pa pran nan pwovokasyon. Sèl sa m konnen, nou pa di pèsonn moun, men nou kwè, nou kwè pèp ayisyen. Batay ki la a, se pa yon batay jwèt, se yon batay pou lavi, se yon batay pou entegrite, se yon batay pou souverènte, Se yon batay pou onètete. Se yon batay kont kòripsyon. Se yon batay kont lamizè. Se yon batay pou otodetèminasyon. Tout sa k ap vini yo, m konnen gen gwo plan e gen plan makab. Men n ap mete fanm sou nou, pèp ayisyen. N ap mete gason sou nou pou n kontinye batay sa a. Moun ki pèdi, moun ki viktim, se moun ki lach epi ki pè bay opinyon yo. Ou pa ka tiye moun pou opinyon yo. Ou pa ka tiye moun pou politik. To ou ta, lè fèy bwa tonbe nan dlo, l ap plonje kanmenm. Li gen pou l jou ann Ayiti, pèp ayisyen. Maten Deba, nou pa pale twòp. M sèlman te vle salye nou. Men, senatè Jean Charles, èske ou te genyen, t ap resevwa menas, èske pa t gen anyen ki te prevwa atak sa a? Trè byen. M pa te janm pa resevwa menas, sa fè lontan lontan e de tout sòt. Nou, anndan peyi an, nou resevwa tout kalite menas. Gen moun ki di se zanmi nou, yo pa fè nou menas. Gen moun tou se lènmi nou, yo toujou ap fè nou menas. Men, nou gen 29 an n ap goumen anndan peyi an. M te konn goumen pou peyizan ki pa t gen tè, yo te pran tout tè nan men peyizan Milo. Depi lè m timoun, m di m ap reprann tè sa yo kanmenm pou remèt peyizan Milo. Se t on batay di ke l te ye. Se elikoptè minustah a ki pase sou kay manman m nan Baya Batan nan Milo, lè yo t ap chèche m, ki fè manman m fè kriz tansyon. E jodi an, nou konn tout sa nou viktim yo. Arestasyon, atak, lame peyi Lafrans vin lakay mwen, men nou la. M te gen yon ti mo m ap repete l ankò anvan m fini emisyon an, oubyen entèvyou lan. Pèp ayisyen, m di nou note sa m di nou an. Lè nou wè l fè nwa, konnen l pral fè jou. Peyi pa konn disparèt. Ou mèt fè sa w vle. Ou ka tiye on moun. Ou ka tiye de moun. Ou ka tiye twa moun. Ou ka tiye kat moun. Men, jodi an, ou pa ka vle, menm si w ap fè menas, ou panse ke ou tiye yon moun, epi batay la pral kanpe la. Mèt sistèm yo, ki kontwole sistèm yo, nou, nou p ap fè yon travay pèsonèl pou nou, men n ap fè yon travay pou peyi an. Si nou kwè nou ka entimide moun, nou fenk kòmanse atake nou. Paske, m ap repete l ankò, nou detèmine pou n ale jiskobou pèp ayisyen, kèlkanswa menas, kèlkanswa atak, nenpòt sa ki genyen an, pèp ayisyen nou p ap fè bak. Nou deja nan mitan lanmè lan, nou fè bak, nou pran, nou prefere avanse pito. Ou wè sa k pase la a? Jodi a, nou konnen te gen yon gwo aktivite nan kapital la. Se te yon gwo aktivite, se te yon gwo evènman nou te fè nan peyi a. Pou nou t al aspèje tout komisarya polis yo, devan bank yo. Nou prale tou aspèje mache piblik yo, lopital yo. Nou ta pral aspèje radyo, televizyon yo, devan yo. Tout kote moun ap frekante, stasyon machin yo, yo tout. Se te plan sa nou te gen la jodi a. E se nan 41 nou ta pral kòmanse derape aktivite a. M p ap ka la nan aktivite a. M sèlman pral pase la a pou m al salye moun yo. Lè m fini m pral antre Okap Ayisyen pou n al konstate, n al pale avèk moun lakay la oubyen fanmi yo. Sa pa di pou otan nou pral abandone batay la pèp ayisyen. Nou pa.